Hey guys, come do a light beat with me. Vin fè yon ti makiyaj tou piti avè m. Mwen renmen makiyaj, nou konnen mwen gen lip gloss avèk lip liner on my website. I have lip gloss and lip liner on my website. Make sure nou al nan link nan bio m nan pou nou te ka achte lip gloss avèk lip liner pa nou. So, n ap kòmanse pa itilize concealer. Concealer se yon vrèman bon bagay. Espesyalman like tankou si ou se yon moun ki ou travay anpil epi tou just vle leve figi w lè w ap soti ou pral yon kote, ou ka just tape yon ti concealer anba zye w avèk dwèt ou epi tou just spread it out. Epi tou mete lip liner and lip gloss and you good to go. M se yon moun, malgre m renmen makiyaj, m pa ka mete makiyaj souvan paske l ap fè m gen bouton nan figi m. Menm lace timoun nou ka wè, mwen pa met lace paske m fè alèji avèk lace glue a. Tout lace glue m itilize, yo tout toujou fè bouton leve like devan tèt mwen. Se yon vrèman espesyal okazyon m ka met yon lace nan cheve m. Apre sa, m renmen pou m koud grèf nan cheve m, m renmen fè chou. So yeah, so timoun, apre nou fin itilize concealer a, fò nou bay figi an like definition. Definisyon, like tankou fò ou contour. So e sa m ap fè la, m itilize yon ti bagay, yon shade ki pi nwa pase m, epi tou pou l te ka bay figi m yon structure. So that's what I'm doing now. Tout bagay nan makiyaj se make sure ou byen blende. Like tankou, non sèlman sa, fò bwòs ou toujou mouye avèk setting spray la. Se sa, mwen spray li sou tout bwòs mwen avan m itilize l pou l te ka make sure makiyaj la melt nan po. Epi tou, non sèlman sa, tou nan makiyaj, pi piti, pi bon. You know, like tankou, pa bezwen fè anpil bagay, gwo bagay. Ou ka just pi piti, pi bon. Espesyalman pou mwen, paske mwen menm se yon moun, fiti mwen vrèman, like, is defined. Fiti mwen vrèman parèt, like, tankou m gen gwo nen, m gen gwo bouch. So, si m al mete pil makiyaj la, li pa bon pou mwen. So, mwen met ti bagay mwen natirèl, tou piti, menm tankou m pa menm al kite pwofesyonèl fè makiyaj mwen, paske mwen menm jan m fè pa m nan pou kont mwen. So, yes guys, tout bagay la se blende, make sure nou byen blende bagay, m di blende, I hope e sa pou m di. But make sure that you blend your makeup very well. That is like the whole thing, making sure that it melts into your skin like butter. Lè w fin fè concealer avèk contour lan, fò w make sure ou itilize yon foundation ki koulè w. So, nan mitan kote w wè de bagay yo, kote w wè de bagay yo kontre a, like tankou the concealer avèk contour lan, ou mete foundation lan nan mitan pou l te ka blende bon. So, tankou pou l te ka pa, nou konn sa m vle di a. So you put your foundation in between your concealer and your contour so that harsh line is not there anymore. So it's blended just right. Apre sa, ou fè setting powder. So m toujou fè setting powder avan mwen fè zye m. Just pou m kite l chita yon ti kal. Setting powder, hein? Li just leve concealer a yon ti jan pi plis. So, nan tout makiyaj w ap itilize, concealer, contour, foundation, fò toujou gen yon poud tou ki prèske menm koulè avèk sa w ap itilize a. Like, tankou pou concealer a, m gen poud sa m mete. Pou contour lan, m gon poud ki menm koulè avèk pwodui krèm nan m mete a. Pou foundation nan, m gen foundation poud tou. So, m swete nou konprann sa m ap di an. Apre sa, pou do zye m toujou kite l natirèl. It don't matter kote m prale, m toujou fè yon ti koulè ki vrèman natirèl, epi tou yon ti koulè ki yon ti jan pi fonse. But m pa janm fè gwo, gwo, gwo bagay sou do zye m. Unless m gon kote vrèman espesyal m prale, m konnen m ap abiye vrèman bèl, then m ka pran pi plis tan pou m fè eyeshadow an. So, jan m di nou an timoun, fò nou toujou make sure that nou itilize yon poud. Apre sa, lè w fin fè sa, blush is that girl. Mwen renmen blush. Ti bagay woz ou mete sou cheek ou a, I love that so much. So you have to make sure that you use that. Lè w fini, ou use setting spray lan. So setting spray lan, li pral fè tout bagay vin ansanm, like, tankou bèl. E pou sa setting spray lan la. Sa se pati m pi renmen, se lip liner avèk lip gloss. So, si w pase sou sit mwen, w ap jwenn lip liner sa. Li bon pou mete, nenpòt sa w ap mete sou bouch ou, fò w mete lip liner. Lip gloss, fa, nenpòt sa li ye, make sure mete lip liner pou l te ka bay bouch lan bèl fòm. L ap fè l byen bèl. So, epi tou sa se yon clear gloss, ou pase sou sit lan w ap jwenn ni. So, mèsi anpil paske nou gad videyo a. M ap pote lòt kalite videyo pou nou, ke m panse nou ap renmen. Lage yon ti kòmantè pou mwen, epi tou let me know si nou renmen makiyaj la. N a pale pita. Mwah, bye.